timoun konsa pase nan zòn nan, m ta renmen a pi prè de ou menm paske vrèman m santi w se yon moun ki trè elegan. Ok, m fon ti prese wi, èske ou ka fon ti avanse pou nou fon ti pale plis? Tann yon moun la, men m ap vini. Sa, e nan blòk anba ou rete la? Enhen, m rete anba la. Waw. M jis ta renmen gen nimewo w paske m te konn lè mache ansanm anpil paske donk m pa konn si sa ap deranje. Hey pitit, ou wè ou konn zen. M gon frè m la Jerry, li pa play non. Li pa ri avèk pyès moun Jerry. M ka eseye konprann sa, frè w la ka pa play, men ou deja konnen se san m gen nan kò l, se san m gen nan kò m sa ou ka oblije konprann. Menm jan ke m jis kanpe ou kanpe ou konprann Bondye mwen avanse a ou ka li ka jis konprann mwen tou paske. Ah non, frè m nan li pa nan li pa nan pale anpil ansanm avèk jenn gason. Mwen menm lakay mwen m rete, se yon bagay m pral regle anba la sa fè m desann la. Dieu chérie se ou m renmen, e pa frè w la m renmen, sa pral depann de ou menm. Konprann non? Jis waw, m renmen ti souri ou genyen, m renmen ti sa wi. Ok, antouka mwen pap rete non, mwen prale. Ou ka ban m nimewo epi m ka kontinye pale ansanm avè w paske bon m santi sa ap bon pou mwen si m pa ta gen nimewo w. Dakò, m ba w li. Mèsi. Fè m yon ti pou mwen. Dakò. N ap toujou ka pale? Wi. M ka mete w anba la, paske jis m pa t ka kite yon bèl timoun konsa ap mache li menm sèl, e pa sa? Ah non, m prese. Ovwa. Ok. Fanm nan bèl ti fanm, m renmen ti fanm sa. Premye fwa m jwenn yon ti fanm konsa mwen jis fò m chache tout mwayen pou m ka mete bèt sou mwen pou m al chache fanm sa. Paske m renmen l anpil. Bon li di frè l la bandi anpil, bon m ap mete may fò m jwenn fanm nan kanmenm. Waw! Konn sa m pral fè, m ap retounen al kote patnè m nan. Ay. Fè cho, chita. Fè cho. Chita, chita, chita. Vrèman gen zen pou jodi a la. Ah, mwen menm tou, mwen zen pou tou. Ki zen w gen ban mwen non, ban mwen. Ah, mwen soti deyò a la, m pral fè yon ti mache. Lè m rive deyò a, m wè yon jenòm. Mwen, mwen konnen li menm, m tande l gentan renmen m, bagay sa yo. Epi m di konsa, bon, m pa wè moun pou m pale. M oblije m ba l nimewo telefòn mwen pou m tande sa l ap di m yo. M pa gen pwoblèm avè w, nenpòt ti gason ka koze avè w, men w konnen. M pa konnen, m pa. M konnen w, m konnen w frè m, m konnen w. M pa di w anyen, m pa di w anyen, mwen m pa di w anyen. Men ou konnen, se yon jèn fi m ye, m ka toujou jwenn moun k ap koze ansanm avè m freo. Bon jan nèg yo ye deyò a m vin pa renmen stil nèg yo men gen nèg la gen dwa pale avè w li gen li fimen li bwè li jan lap pale avè w la le moman e pa konsa l pral reyaji avè w pi devan fò w ka konprann tou sista ou ka konprann tou. Ah anben m pa konnen freo. Banm zen paw la non pitit se zen sa m te ye pou ou wi banm zen paw la. Avan tou m vrèman grangou la ou genlè pa ou apèn antre bon m janm grangou la. Kounye a m antre m poko fè yon ti liv m pran la pou m fè yon ti lekti aprè m pral gade sa m pral fè. M resi fè yon abi nan vi m men abi sa m jis mande Bondye padon anpil wi paske 2 ti mesye pandan m ap manje e m vrèman grangou m achte yon bagay nan lari a epi m ap manje 2 ti mesye ki parèt ki mande m m pa ba yo ladan sa vrèman fè m mal anpil paske m te sipoze ba yo. Oh ou pa sipoze fè sa non freo. Moun nan ka grangou, si l mande w e paske l grangou l konn ki fè l mande w, ou ka te ka ba l yon ti kal sa pa t ap deranje anyen non ou menm. Waaw m vrèman vrèman fatige de sa men kanmenm ou sot nan lari a nèg ap koze avè w pa vre? Sa ye men konnen sèl nou 2 a sèlman manman m gen m pa gen lòt pitit ankò sèl nou 2 a sèlman. Ou konn sa freo? M nan chanm mwen, m nan chanm mwen epi Dakò. n ap pale talè. Dakò. Ti gason. pa jalou pase li, pa gen, m pa gon mennaj dabò. Zanmi m ou te ye wi. Poukisa, m pa zanmi w la toujou? Ay 6 ans timoun nan gen avè m la wi Rachel. Ou gen kè, ou gen 6 ans wap grandi yon ti djab anndan kay ou a? E sak fè m an men djab la bon pou e sak fè w chanje kay la ou gen lòt mèb la? E djab kap ba w lajan anndan kay la? Chè gen bagay ou pa konnen. Mwen menm fè m gade m plis kote m pa pase w gen bagay ou pa konnen. Akoz ou pa ka fè timoun nan ou vin avèl, ou pa konnen ou pa se yon ti djab ou gen anndan kay la. Antanke zanmi m, ou vin lakay mwen, m ap eksplike w yon bagay ki pèsonèl a mwen menm. Bon, m pa vle pèsòn moun konn sa non. Ahh, a rezon ma chère. Ou pa vle pèsòn konnen, se paske ou konnen nan zòn nan la ou gon ti djab lakay ou kap baw lajan, ou chanje kay, men on timoun gen, e 6 an li gen avèw la? Ah wi monchè cheri, ou gen rezon. Rachel, please, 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 Rachel, please. Ah ou gen, non pa dim please, men m pap pran ankò non cheri, m pa gen kite ba ti djab la bò la non m pa bezwen ankò. Mwen sim te konnen. Lè m ap pale de pitit mwen, pa fè m sa Rachel. Non. Ou mèt ale Rachel, mèsi. Non tout daka cheri, wè ti djab sa ou gen lakay ou a? Hein? Bye bye cheri. Wè ti djab sa ou, non, menm si ou te m deyò lakay ou, sa pa Rachel, mèsi Rachel, mèsi, mèsi. Bye bye. Ah, ou ki kè ou mete m deyò pou ti djab sa wap grandi lakay ou a? Bye bye cheri, mèsi pou vizit la, ok? Kot ti djab ou a? Mèsi. Ah, kounya sa fè w chanje kay la? Rachel, pa pale, e si timoun nan tande, sa w fè m la kounya? Li, eh, li pa gen zòrèy moun non, e ti djab li ye wi. Rachel, mèsi. Mèsi pou vizit la, men e konsa moun nan deside pale. Ou ki kè ou gen 6 an wap grandi yon ti djab anndan kay ou a? Tande, sa w fè m la kounya? Li, eh, li pa gen zòrèy moun non, e ti djab li ye wi. Rachel, mèsi. Mèsi pou vizit la, mèsi. Valeria? Valeria, mwen pral la. M vle w toujou konnen ke manmi renmen w anpil, ok? M renmen w anpil. Pèsòn p ap ka separe nou, ok?